tout moun, byenvini sou chanèl Rose Faby Jezi Bon an. Se Rose Faby Jezi Bon ki antre lakay nou jodi a ak yon lòt videyo. Avan m kòmanse videyo a, m ap di mèsi avèk ou menm ki abòne ak chanèl la, e mèsi avèk ou menm tou ki pral abòne. Pa bliye envite yon fanmi w, envite yon zanmi w, vin abòne ak chanèl Rose Faby Jezi Bon an, nou pap regrèt. Pa bliye pou nou gade tout videyo yo alawonnbadè, pou nou like yo, pou nou kite yon kòmantè selon videyo a, Pataje videyo a guys, nou pap regrèt, ann enjoy nou ak videyo a. Videyo m pote pou nou jodi a se videyo ki bon pou dijesyon, resèt pou moun ki gen pwoblèm avèk dijesyon. Nou pral esplike w kòman ou ka fè remèd pou sa si w gen pwoblèm dijesyon. W ap gen bezwen fèy papay, w ap gen bezwen ti bonm, w ap gen bezwen fèy gwo ten, anplis w ap gen bezwen jenjanm. Mwen pral esplike w kòman ou kapab prepare resèt sa pou moun ki gen pwoblèm dijesyon. N ap pran jenjanm nan an premye. Tout moun ki la, nou konnen kisa ki jenjanm. Nou konnen kisa nou konn fè avèk jenjanm. Jenjanm nan bon nan anpil bagay. Nou itilize jenjanm nan nan anpil bagay. Jenjanm nan vrèman bon. Nou konnen, nou konn santi fredi, nou fè yon te jenjanm byen cho. E lè nou bwè te sa a tou tyèd, nou konnen kisa l fè nan nou menm. Li chofe san nou, li menm konn rive fè nou santi chalè. Ebyen jenjanm, kisa nou ka fè avèk jenjanm? Jenjanm nan li elimine gaz, balonnman. Si vant ou balonnen, ou kapab fè pran yon ti te jenjanm, l ap elimine balonnen an pou ou. Lè n pale de balonnen, nou konn wè gen moun ki konn manje, lè fini vant yo gwo. Pa egzanp, gen timoun ki konn manje yon bagay, epi tou vant li ret tou gwo. Lè w bat vant li, ou tande vant li ap fè boup, boup. Ou bat vant timoun nan pou w wè. Depi w bat vant timoun nan, ou tande l fè yon bri, boup, boup, ou mèt konnen timoun sa a se balonnen li balonnen. Ebyen, jenjanm nan, li elimine gaz, li elimine balonnen, endijesyon ak noz. Li obsève tobsen, epi li ede gen kontwòl sentom grip. Li bon pou grip tou. Li ogmante sikilasyon epi li desann kolestewòl nou. Te jenjanm cho oswa tyèd. Yes, te a cho, ou ka pran li tyèd, li mete w cho, timoun. Depi w santi fredi la, nèke bouyi yon bagay te jenjanm la, mwen menm lè m ap bouyi te jenjanm m konn mele l avèk epis dous, epi tou m mete yon ti siwo myèl ladan l, mwen m pa itilize sik ladan l, mwen mete siwo myèl ladan l, siwo myèl lan li plis konfòtab toujou. Mwen mete siwo myèl epi m bwè yon ti bagay la, se plap plap. Lòt fèy nou konnen ankò, nou konnen ti bonm. Ti bonm nan li menm, ou gen dwa fin gen règ ou la, epi tou ou toujou gen fèy ti bonm. Nou konnen, an tout fanm sipoze gen fèy ti bonm lakay yo. Kisa ou prepare avèk ti bonm? On te. Ou gen dwa fè yon te, e konsa tou, te a ou gen dwa bouyi te a, e lè w ap bouyi te a, ou pa mete sèl ladan l. Ou pa mete sèl menm kote w ap bouyi l la, paske ou gen dwa bouyi yon bon kou te, ansanm avèk ti bonm nan, epi tou lè l fin bouyi, Ou retire enpe mete la epi lòt rès te ti bonm nan ou fè twalèt ou ansanm avèk li. Men fòk ou pa mete sèl pandan l ap bouyi a. Sa w ap bwè a w ap retire l mete yon kote pou mete sèl ladan l, men sa w ap fè twalèt ou an ou pa ka mete sèl ladan l. Ebyen ti bonm nan li bon pou fredi. Ti bonm nan bon pou fredi. Tankou la ou wè ou gen règ ou la, Règ ou fini, ou gen dwa bouyi ti bonm, ou pran yon ti te. Mezanmi! E sa lòt bagay m renmen nan ti bonm nan ankò, lè w ap bouyi ti bonm nan, li pran tout anndan kay la pou li. Li fè anndan kay la santi bon. Ou tande yo rele l ti bonm santi bon. Li fè anndan kay la santi bon timoun. M renmen bwè te ti bonm e m pa janm pa gen l lakay mwen tou. Depi m antre nan store ayisyen yo, premye sa m fè, mwen pran on pake ti bonm oubyen m pran 2 pake pou m mete l nan bèg mwen. Epi tou, m al lakay mwen avè l. Lè m fin gen règ mwen, epi tou m bouyi yon valè, mwen fè twalèt mwen avè l. Epi tou, mwen bwè enpe. Li bon pou gaz tou. Nou wè ti bonm nan, li elimine doulè gaz, vant mòde, frison ak lafyèv. Li amelyore fokis mantal ou, fè w vin pi vijilan e djougan. Li fè w vin djanm, ti bonm nan mete w djanm gaz. So, pa neglije pou nou sèvi ansanm avèk fèy sa yo, se bon bagay yo ye. Lòt bagay pou nou sèvi ak li ankò, se fèy gwo ten. Fèy ten an li vrèman bon. Li bon ni lè w ap fè manje, e li bon tou lè w fè te avè li pou vant fè mal, li bon pou lafyèv. Li elimine sikatris, li elimine vètij. Li vrèman bon timoun. Men pwoblèm m genyen lè m ap fè manje avèk ten, lè ten an degrennen ladan l, m pa renmen l. Paske lè ten an degrennen nan manje a, li konn voye w fè operasyon. Ou konn manje ti bagay ten an, lè w manje l vre, li pa moulen vre, li jis ale anndan w jan l ye a, jan w wè ten an ye a, ten sèch la lè w mete l nan manje a, jan l ye a, ou manje l se konsa li ale anndan vant ou tou. Li konn voye moun fè operasyon, e sa fè m pa tèlman renmen pou m mete ten sèch la nan manje. Men si w jwenn ten ki vèt la e li pa menm fasil menm pou jwenn, li pi bon pou mete l nan manje paske lè w mete l nan manje a, ou fè l kòmsi se yon pèsi ou nèke mare l ou mete. Men lòt ten an, ou mare l tankou yon pèsi tou wi, ten sèch la wi, men li pa vrèman bon, m pa renmen l. E ten an tou, li bay manje a bon gou, li fè manje a santi bon. E depi lè dlo manje a bouyi, dlo manje a gentan pran anndan kay la pou li timoun. Lè m di nou sa, nou menm ki konn fè manje, nou konn tout bagay sa yo m ap di nou an la. Depi w mete ten an nan manje a, li fè dlo manje a santi bon, wouch! Lè manje a bon menm nan se pa pale, manje a di konsa, manje m, manje m, manje m! Tèlman l fè manje a santi bon e li bay manje a bon gou. E anplis ankò m te pale nou de papay. Papay la, nou konnen papay la bon pou ilsè estomak. Papay la bon pou anpil, anpil bagay. Papay la, li ede kò a, li ede kò a vin pi jèn. Oh, mezanmi, papay la ede kò a, ou wè m kòm se granmoun la, kòmsi la m pral kòmanse itilize papay mwen byen dri la pou m kapab vin pi jèn. Kisa w ka fè ansanm avèk papay la? Papay la bon tou pou moun ki gen doulè règ. Ebyen, kijan w ka prepare li? Papay la li menm, grenn papay la li bon, po papay la li bon, chè papay la li bon, fèy papay la li bon. Kisa? E kòman w ka prepare fèy papay la? Fèy papay la, si ou jwenn li sèch menm, ou ka jis pran li, ou pile li, epi tou ou fè l vin tounen yon poud. E poud sa, ou ka vini, ou bouyi yon te ansanm avèk poud sa, wololoy, lè fini ou koule l, ou mete yon ti sèl ladan l, ou bwè l, epi tou vant fè mal la ap koupe, plonm. Ilsè estomak, ou kapab pran grenn papay la. E papay la ki mi an tou, ou kapab toujou manje papay. Mezanmi, pa ezite manje papay. Papay la se yon bon fwi li ye. Toujou manje papay. Mwen m gen timoun mwen yo la, vire tounen m ap ba yo manje papay. E yo renmen l tou. Gen de lè m konn pran papay la, m mete l la. Lè m leve nan maten, m wè ti mak dan ladan l. Wa ta di se ti dan sourit. M konn menm di pa gen sourit nan kay la. Kòman mak dan sa yo fè nan papay la? Epi se timoun mwen yo ki ale, yo pran papay la, yo ba l kout dan. Tèlman yo renmen manje papay. E m renmen ba yo l tou. E m renmen manje papay la anpil anpil tou. Li vrèman bon pou estomak nou, timoun. Papay la vrèman bon. Li rann ou jèn e ou ka itilize l pou vant fè mal lè ou gen règ ou. Aw, li bon pou anpil bagay. M ap fè rechèch, m ap kontinye pote remèd pou, m ap kontinye pote remèd natirèl pou nou. M pral fè rechèch sou tout bagay natirèl yo nèt. Epi tou pou m pote l pou fanatik YouTube mwen yo. Pou m pote l pou nou, guys. So, enjoy nou ak ti videyo sa. Se te zanmi pa nou Rose Faby Jésus Bon ki te ansanm avèk nou nan yon videyo. N ap wè nan yon lòt videyo. Bye bye. Ciao. Mèsi a tout moun ki te pran san yo, ki te pran tan yo pou yo te gade ti videyo sa. Pa bliye pou nou like, pou nou kite yon kòmantè selon videyo a. Di kisa nou te renmen nan videyo a, di kisa nou pa renmen. Kritike, kritike videyo a pou m ka avanse, paske san kritik, pa gen moun k ap avanse. Tout sa n ap fè, fòk gen kritik ladan. Pa bliye kritike videyo a pou m ka avanse avèk chanèl la, timoun. Pataje videyo a, envite fanmi w, envite zanmi w vin abòne ak chanèl la. Pran telefòn timoun lakay ou, abòne ak chanèl la. Abòne, kisa n ap tann? Nou pa vle abòne ak chanèl Rose Faby Jésus Bon an? Abòne, abòne guys. N ap wè nan yon lòt videyo. Bye bye.